Fò w mache avè m pou w al dèyè bagay la, wi. Kounye a, ou pa wè w tou ret kanpe la nèt nan yon sans. M pale w. Vini nou pale w. Ou pa menm bezwen di m anyen menm paske m konnen e Raymond pral mande m. Nou menm bò isi a, nou pa menm gen machin pou n vire menm. Sa pou fè fanm w ap rele fanm. Machin ou renmen? Ya, e nèg a machin m bezwen mwen menm. Poko. Ou pa konn yon kote ki gen machin bò isi an? Pa gon machin nan lakou lòt bò a. Anlè a? Oh, anben, ann ale. Nou pa gen machin? Wa vle di ou gen machin? Nou gen machin, wi. Nou gen machin. Anben, oke. Tann dat n ap fè m mache la m poko janm rive. Nou prèske rive. Men nou pa manke pa mawozo, n ta met fanm nan nan mitan. E bagay santimantal k ap regle. Ou sòt konsa. Ann ale. Men machin nan. Oh, e machin nan sa? Oh, lakou a e pou nou tou? Bèl kay sa e pou nou? Non, lakou a kay la pa pou nou. Machin nan pou nou. Ebyen, wouch, waw, machin nan vrèman bèl wi. Ebyen, pou m fè pou m al pran yon ti friz anndan machin nan la. Pou al fè kisa? M al pran yon ti friz. Ok! Vin mete m nan cho. Al manyen machin ti friz la.